Gen moun m retire sou mwen. Gen moun ki, se sa k lavi. E pa tout moun ki ap la pou fè wout la ansanm avèk ou. Moun sa pa ka kontinye. Mwen te ka tout bagay nèt sou YouTube, tout bagay nèt sou entènèt. Nope. Se sa fè anpil moun ka jwenn a di sou nou, pou ki tou ka di de bagay sou nou. Paske nou vann tout vi nou, tout bagay. Nope, m pa vann tout vi m sou entènèt. Gon jan ke m vle viv lavi m diferan. Hi guys, byenvini ankò sou chanèl mwen an. Mwen se Medou. Back up on my bullshit, back up on the scene. Done dealing with you, don't know how to deal with me. Done fucking with you, don't know how to love me. Mwen tounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, se yon ti vlog, ok? Kouman nou ye, kouman jou yo te pase pou nou. Avan m kontinye pi plis, m ap di mèsi ansanm avèk nou chak ki abòne, ki pataje, ki like, ki kontinye ap sipòte chanèl la. Yon gran, gran, gran mèsi avèk nou tout. Chapo ba, guys, chapo ba, ok? San nou, chanèl la pa ka rive okenn kote, ok? Jodi a la, guys, mwen gen bòn nouvèl paske mwen gen yon zanmi m k ap vini, ok? Mwen gen yon zanmi m k ap vini jodi a, ok? Manmi ap mennen l pou mwen, li soti Ayiti. So, but, l ap la avè m, ok? Kondisip mwen ke li te ye Ayiti, ok? M te gen yon premye lekòl ke m te ladan, m kwè lè m t ap fè uityèm. M te ladan, e la m te rankontre l. Mwen konte pandan m ap fè uityèm, epi mwen fè uityèm, nevyèm nan lekòl sa, paske lekòl sa te rive a nevyèm. Epi aprè, lè m fini nan nevyèm nan, mwen vin al lekòl Radio Lumière. M panse anpil moun ka konn lekòl sa, Centre d'études Lumière. So, mwen retounen rankontre avèk li ankò Centre d'études. Men kounya, l ap vin jwenn mwen Amerika, ok? So, chak kote m fè, m toujou rankontre ansanm avè l. Yeah, guys, m vrèman, vrèman, vrèman kontan pou li anpil, anpil, anpil. Sitou kounya, Ayiti kounya vin gen pakèt pwoblèm. Plis pwoblèm toujou, move nouvèl ap pede vini nan zòrèy nou, vire tounen, strès. M byen kontan ke li ap vini. Like, lè yon moun kite peyi a, e kòmsi li pa ta bon pou w ap kite peyi w, but an menm tan, peyi w pa ofri w anyen. M pako konnen si n ap ka wè li nan kamera, nou konnen tout bagay yo gen prensip, fòk m mande l si li vle nan kamera, si l pa vle, m vrèman dezole, nou p ap ka wè l, ok? Nou p ap ka wè l. So, yeah, m vrèman, vrèman, vrèman kontan pou li dèske li fè pa sa nan lavi li. Isit an ofri yon pakèt opòtinite, chak jèn mwen wè ki soti anba pil pwoblèm sa yo Ayiti ki rive la, se yon bèl bagay li ye, ok? Se yon bèl bagay li ye, paske isi gen yon pakèt bagay ou ka fè. Se pa Ayiti, menm si w fin aprann metye, ou pa menm ka fè nothing sou li. So, yeah, m vrèman, m vrèman kontan, guys. Epi m gen lontan m pa wè l. M pa wè l depi lè m kite Ayiti pou m t al an Frans, ok? Se dènye fwa sa m te wè l. Epi, guess what? L ap vin jwenn mwen. L ap vin jwenn mwen e la l ap vin ansanm avèk mwen, ok? Yeah. Si gen lòt ti update, guys, m ap ba nou. Gon seri de update ke m bezwen fè sou lavi m. M panse lè m fè yo, ositou m ap fè nou part de yo, ok? Gon seri de update ke m bezwen fè. Kòmsi m santi m pa twò happy de jan ke mwen mete lavi m nan yon sans, e pa tankou a pa rapò avèk de moun ki antoure m non, non, m jwenn tout lanmou. So, m ap pale de mwen menm pèsonèlman, sou moralman. It's like, m pa vrèman comfortable de jan ke mwen viv, mwen mete moral mwen, like, m pa vrèman konnen si n ap konprann sa m ap di la, m pa vrèman konn kijan pou m eksplike nou. So, antoulèka, m panse gon pakèt update ke m ap fè sou lavi m, e m ap fè nou, menm si m pa ka di nou tout, but kanmenm m ap fè nou part de kèk ladan yo lè m fè yo, ok? So, m p ap pale twòp, ann al. prepare. Oh, m t ap bliye, e pa sèl zanmi m k ap vini. Moun mwen yo, nou konnen, li te avèk yo Miami, ok? So, y ap mennen l pou mwen. Jodi a, manmi, papi. Nou sonje m te gen yon kado m t ap prepare pou manmi. So, manmi pral vini. Pa sèl mwen ki t ap prepare l non, nou tout. M te di timoun yo konnen fèt manmi ta pral rive, te rive an desanm. So, li pa t la pou li te fete fèt li ansanm avèk nou. E m te montre nou tout lè m ap vlope kado bagay sa yo. So, manmi pral vini. So, tout timoun yo gon kado pou manmi, epi pou lè l vini, n ap ranje pou li. M pa konnen, m panse nenpòt kote nan chanm li an, m pral ranje l, ranje yo pou li, bagay sa yo, epi lè l antre pou l ka wè sipriz la. Paske li pa t fete ansanm avèk nou. M panse, m te bezwen ba l kado l la anvan l t ale, m pa t gen tan, li pa t gen tan vini, ok? So, nou pral ba l tout kado l lè l vini. Epi anplis tou, nou konnen se fèt Molly, ok? Se fèt Molly, kado Molly la osi tou. M pa konnen, m te vle prepare yon, ide a just monte nan tèt mwen pou m te prepare yon ti sipriz pou zanmi m nan k ap vini an. M pa konn kòman sa pral pase. Antouka, m vle fè l yon ti bagay kanmenm osi tou, ok? Menm si se pa t fèt li, yon ti welcome. So, guys, m ap wè nou talè paske gen bagay pou m al fè, m gen pou m al ba mesye sa, mesye baby boy. Epi, antouka, m ap keep nou update, ok? Ok? Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Mèsi, mèsi, mèsi pou tout sa nou fè pou chanèl la. Ok guys, so sa se yon ti kado m prepare pou ti zanmi m nan k ap vini an, ok, se yon ti kado m prepare pou li. Guys, ban m di nou sa k pase. Sa se welcome, m voye timoun yo nou al dèyè bagay pou nou te mete welcome Keshna, pou nou te fè yon seri de bagay. So, yo rive, menm gato, tout bagay sa yo, yo ale al achte bagay, machin pa vle start pou yo retounen. So, yo tout stuck dèyè lòt bò a. Mwen, m oblije kouri m fè ti dekorasyon sa. Sa se anlè nan kay la l te ye, m just dekoke l pou m mete l la, welcome. Epi e mwen m ki ekri sa pou kont mwen, welcome Keshna. M pa konnen mwen, m pa anmède lemond. Sipriz m ap fè. So yeah guys, m ekri welcome Keshna. Yeah, so I guess jan pou bagay la te pase, l pa pase konsa, men kanmenm, m fè yon jan. Molly, Molly, Molly. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Hi guys, kouman nou ye bèl ti doudou m yo? M espere ke nou tout anfòm, ok? M te fin bliye nou nèt guys, ok? M te fin, yeah, sa m t ap di nou, m t ap di nou ke wi, zanmi m nan vini, but malerezman nou p ap wè l, nou ka pa wè l nan kamera, m pa konnen, maybe si l chanje lide aprè, sa se yon lòt bagay, but pou kounya li di l pa renmen kamera, li pa prale sou kamera, ok? So, si l chanje lide, n ap wè l, but si l pa janm chanje lide, konsa tou nou p ap janm wè l sou chanèl la, ok? So, yeah, li vini, kè nou te kontan, nou t ap selebre ansanm, m te prepare ti sipriz pou li, jan nou kapab wè lè m te fè a, ok? So, m te bliye rekòde, gen de pati m te ka rekòde pou nou, menm si m pa montre vizaj li, but m te bliye. So, m te tèlman kontan, sa pa t vin nan tèt mwen, kamera pa t vin nan tèt mwen. So, yeah guys, m sot benyen la. Li gentan fè midi, prèske 1 è. Nou pral deyò, nou pral fè yon ti chill ansanm, ok? Tande mizik, bwè, enjoy, manje, ok? Epi, m pa konnen si m ap fè yon ti rekòde pou nou oubyen si m ap pran nou aprè. Antouka, m ap mete rad sou mwen, epi pou nou ka al enjoy deyò, ok? Hi guys, kouman nou ye, kouman nou ye? Byenvini pou yon lòt jou la, li gentan aprè midi. Nou te vrèman pa t tande mwen. Nou vrèman pa t tande m, vrèman pa t pale ansanm avèk nou. M pa konn pou ki rezon. But m pa t vrèman regle anyen serye ositou. So jodi a la, Yusan pral fè zong mwen, epi mwen di, ban m tou rekòde pou nou, ok? Ban m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Nou deja wè lè Yusan ap fè zong mwen deja, nou konnen Yusan fè zong li bèl, youyou. Nou konnen l fè zong bèl, menm jan nou wè l piti a, l pa pitimi, kèlkeswa modèl la ou montre l li, l ap fè l. Depi ou montre l foto a, l ap fè l. So, Yusan pral voye m klere la. M p ap pran tout pati yo paske nou deja konnen kijan Yusan fè zong, li toujou fè zong mwen byen bèl. So m ka just pran ti clip pou nou tou piti epi m ap montre nou kòman zong nan ye, ok? Cheve m kòmanse lèd, but m poko ap penyen l. M poko. So yeah, kijan nou wè intro a guys? Èske nou renmen l? Dezyèm intro m nan paske m chanje l. Sa ki vin rive m, sa ki vin rive m guys, se ke tout videyo m ap fè, gon moman vin rive m m wè tout videyo m yo se copyright, ok? Lè videyo a konsa, se tankou lè videyo sa ap fè lajan, kòb la se nan men mèt mizik lan l prale. So, lè m vin ap swiv, m wè tout videyo m yo ap fè sa, epi m pa ka konprann. E pa, lè m al gade sa k fè sa, m wè se premye intro a, se mizik ki te sou premye intro a. So, m retire tout, epi m tou fè kòlè, m di m ap tou refè intro m nan nèt. M just tou refè intro a, m pa konnen kòman nou wè l, mwen menm m renmen l anpil anpil, ok? M renmen l. Shout out to Rose, because se Rose ki fè intro a pou mwen. Wi, m gen tout kalite moun lakay mwen, guys. So, m pa pral pale twòp, m pral fè sa epi m ap pran nou back. Guys, mwen fin fè zong mwen, ok? Ok. M pa konn si m byen montre nou. Nou konnen Yusan toujou ap voye moun klere, ok? Yeah. Bam, bam, bam! Thank you, Yusan. Nou fè yon bon travay. Mwen renmen l anpil, anpil, anpil. Ok? Yusan te fè gato, m pral manje gato. Epi aprè m al prepare m pou m te ka al dòmi, ok? Fatige, fatige, fatige. Tout lè Yusan ap fè zong mwen, m prèske dòmi sou li. Hi guys! Videyo jodi a se yon ti, kijan pou m di sa la? Yon tretman ke mwen vin montre nou fè, mwen vin fè epi mwen deside pou m pataje li ansanm avèk nou, ok? Yon tretman pou cheve. M ap montre nou tout pwosès yo, tout bagay, tout sa m fè, kisa m itilize ladan l, pou si toutfwa yon moun ta renmen fè l, pou l te kapab fè l, ok? But, baz tretman an se sa, lwil sa ki rele tea tree a, ok? Si w pa genyen l, ou pa menm bezwen fè tretman an, paske se li menm ki baz la. So, ann ale, ann al wè kòman tout bagay pral pase, ok? Ok, la nou gen jiwòf, la nou gen womaren, la nou gen pèsi, ok? La se lwil la m pral mete ladan, tea tree. San li menm ou pa gen okenn tretman paske sa yo gentan pral fè tretman an gen yon sant fò. So se li menm ki gen bon sant pou mete ladan l epi e li kle tretman sa m ap fè a la. Mwen t ap bliye pou m di nou ke mwen ajoute yon ti lwil doliv, ok? Se sa k fè nou kapab wè sa yon ti jan tankou parèt mouye. Mwen te gentan mikse l ansanm avèk lwil doliv. Yon ti boutèy fayans. Nòmalman lè w ap fè l, se yon ti boutèy, fò w chèche yon boutèy konsa. Li pa bezwen menm gwosè, menm size ansanm avèk pa m nan. Anpil, anpil, anpil. Men kòman fè ni sou chanèl mwen an. So la guys, mwen gentan fin blende l, ok. Sa se li menm ki nan bokal sa. And then la mwen pral mete, mwen gentan mete yon dlo bouyi sou dife a. Epi apre sa, m ap mete l chita ladan l. M ap montre nou kòman tout bagay la pase, ok? So, si gon moun ki enterese ki ta renmen fè ti lwil sa, ok, ok, ou kapab fè l, m panse ou konprann. Epi si gon moun ki gen kesyon, ka poze m. So, yeah. Se konsa l sanble. La mwen mete yon bòl, ok, yon bòl ki ka kenbe cho. Epi mwen pral pran, sa se tretman an, m pa t fè anpil. Mwen pral mete l chita ladan l, ok, pou yon ti tan. Epi apre, m ka fè rès pwosesis la. Ok, lè lwil la li fin bagay, m ap pran yon ti tan. Epi apre sa, m ap mete l yon kote pou l frèt, byen frèt, apre sa pou m te ka kouvri l, paske toujou sonje ke ou pa sipoze mete bouchon an sou li, paske nou konnen depi l toufe, li pral fè dlo, like, l ap sye, epi dlo ap tonbe ladan l. Nou pa bezwen li avèk dlo, fòk lwil la li natirèl. So, yeah, mwen ap kite l la pou yon ti tan, epi apre sa m ap retire l pou m mete l frèt. Ok, tretman sa guys, li bon pou tankou si ou gen kap nan cheve w, ok? Si w gen kap nan cheve w, li bon pou li, l ap retire yo, l ap ede w retire yo, epi l ap fè cheve w pouse osi, ok? Al eseye l, epi vin ban m rezilta, ok? Ok? La mwen ap kite l fin frèt, and then lè li fin frèt, mwen ap kouvri l jan m te di nou an. Tretman sa, li bon ni pou timoun, ni pou granmoun, ok? Antouka, nou pa ka di Medou pa met bagay nan men nou, ok? Al eseye l epi pote nouvèl ban mwen. Lwil la ki rele tea tree a, n ap jwenn li nan Amazon, ok? Mwen vin fè yon pakèt dega la. Guys, tout afè mwen. Hi guys, good morning. Kòman nou ye bèl ti doudou m yo? Jodi a se yon lòt jou li ye, mwen apèn sot leve la, ok? Nan dòmi. Jan nou wè m nan la konsa m dòmi kon fredi guys, li fon fredi. Nou sonje m ta fè ti lwil sa yè swa? Ti lwil m te di nou an, wè m potko janm bouche l, m te kite l m te di konsa ma bouche l talè dòmi pran m. Paske konnen m te di nou fòk nou kite l frèt. Bouche l. M pa fè anpil guys. Mwen pral mare l. Ok. Ok. So la mwen fin mare l. Ok. Sa se li menm. Mwen fin mare l. E pi mwen pral kite li repoze pou pi piti 10 jou. Ok. Aha, ou sezi paske mwen pral di 3 jou, 2 jou. Kot ti dekorasyon m nan. Ok. So, pou ou menm ki ta renmen fè ti lwil sa, tankou m te di nou, depi ou pa gen tea tree a, pa fè l, ok? Pa fè l, si w pa mete sa ladan l, sa se baz la, ok? Tea tree la w ap jwenn li sou Amazon. E lòt bagay, li bon pou ni granmoun, tretman sa, ni pou granmoun, ni pou timoun, ok? Ni pou granmoun, ni pou timoun. Ou ka pase l nan cheve ni granmoun, ni timoun. Yeah guys, m gen anpil pou m di nou, ok? M gen anpil pou m di nou. Guys, mwen, nan yon sans kapab di, m pa konnen si m, maybe nou ka petèt twouve ke m pa fè sans, ok? But kanmenm, m ap pataje ansanm avèk nou. It's like, Nan moman sa yo, e kòmsi mwen kapab di mwen santi ke mwen pa vrèman renmen jan m viv, ok? Nan sans mwen di jan m viv, jan mwen mete tèt mwen. Pa nan yon sans ke antouraj mwen, m pa jwenn sa m bezwen, ok? Pa nan sans sa. So, gon ekip update ki fèt nan lavi m, ok? So, nou konnen fò m pataje ansanm avèk nou. Premye update ki fèt nan lavi m, se ke mwen gen yon zanmi m ki vini, jan nou kapab wè l la, ok? Plus, m gen moun m retire sou mwen. Gen moun ki, se sa k lavi. E pa tout moun ki ap la pou fè wout la ansanm avèk ou, ok? Gen de moun k ap rive nan wout ki p ap kontinye la avè w, moun sa pa ka kontinye, ok? So, gen de moun mwen retire sou mwen, e menm, an menm tan tou, gen de moun mwen rantre sou mwen. Lè m di rantre sou mwen, non, se pa ke tankou m ap achte moun, m bezwen moun nan vi m, like, m ap retire moun pou m met moun. Nope. Gen de moun ki pa ka fè wout la avè w, ok? Gen de moun k ap rive nan wout k ap kanpe. Wout sa w fè a p ap, li p ap ka, li pa sipoze la avè w pou pwogrè. Li pa sipoze la pou pi devan, ok? E sa fè wè menm si w kapab jan w wè w ye ansanm avèk yon moun, n ap byen viv, n ap byen bagay, ou pa janm konnen. Moun sa gen dwa se ti tan pa l la, men gon lè li p ap ka fè rès pakou a ansanm avèk ou. Sa pa ekri nan liv lavi, nan liv pa w la, ok? Li p ap ka kontinye fè wout la ansanm avèk ou, li p ap bon pou ou. Li p ap bon pou ou, ok? Sitou m tèlman wè gen bagay k ap pase. Brèf, gen bagay ki rete pèsonèl ke m, tankou, m bay YouTube sa m vle. Lè m rale kamera m, m ap rekòde tèt mwen, se mwen k konnen aprè lè m fin rekòde tèt mwen ki pati m sipoze pataje, ki pati m sipoze kenbe. Paske pandan m ap rekòde tèt mwen an, m gen dwa tèlman ap pale, gen de se bagay m pa t sipoze di mwen di. Men, lè mwen menm mwen pral chita, oubyen m kouche m ap edite videyo m, se mwen k pral regade videyo m pou m di, m pa sipoze ba nou sa, m pa sipoze pataje sa, ok? M sipoze bay sa, m pa sipoze bay sa, se mwen k pral wè ki pati m sipoze ba nou ak ki pati m pa sipoze ba nou. So, sa fè m pa renmen lè yon moun di, gen moun ki konn di wi, gen moun ki just pran vi yo, yo mete sou YouTube. E vrèman vre, gen moun ki fè l. Like, tout bagay nèt sou YouTube, tout bagay nèt sou entènèt. Nope. Se sa fè anpil moun ka jwenn a di sou nou, pou ki tou ka di de bagay sou nou. Paske nou vann tout vi nou, tout bagay. Nope, m pa vann tout vi m sou entènèt. M vann sa pou m vann sou entènèt. M pataje sa pou m pataje. M bay entènèt sa m vle. Ok? Si nou wè m ba nou bagay, se paske m vle ba nou l. M pa bay tout lavi m, tout bagay. Ok, m renmen YouTube, m start ti channel mwen, m renmen lè m ap pale avè nou, m renmen nou anpil, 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 sans vous cacher. Dèfwa m konn just santi m anniye oubyen m just konn fè tan m pa, m pa monte sou, m pa poste yon videyo pou nou, m di ah kèt, m miss moun mwen yo, ban m poste yon ti videyo, ban m pale avè nou. Paske nou vin tankou yon zanmi, tankou yon fanmi, yon zanmi pou mwen, ok? Brèf, pou m tounen sou sa m t ap di a, gen anpil update ki fè nan lavi m, gen moun mwen retire sou mwen e an menm tan tou gen moun ki vin nan vi m. Gon jan ke m vle viv lavi m diferan, ok? Mwen lontan, pa egzanp, m te yon moun ki te renmen fè lekti anpil, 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 anpil. M just rete konsa, gade m gade mwen, m pa vrèman fè lekti ankò. M ap sonje, m konn ap li nenpòt 3 liv e m te gen yon granpè, chak tan li retounen fòk mwen li, li kite liv pou m pou m li, epi lè l retounen mwen menm pou m ba l rezime de liv yo, ok, pou m ba l rezime kisa m te aprann, kisa m te renmen, kisa m te pa renmen. So m te tou rete konsa, renmen fè lekti, renmen fè lekti. E m se yon Gemini, ok, nou konnen Gemini renmen fè lekti, ok. So, brèf, mwen vin rete konsa mwen pa fè lekti ankò, vin lazy pou m fè l. Ki lòt bagay ankò? Gon seri de jan woutin m te konn fè woutin lavi m like. Gon seri de bagay m te konn fè m pa t konn fè. M te konn fè ti egzèsis mwen, bagay sa yo m pa fè yo. So, gen anpil update ki fèt nan lavi m. So, pou kounya, mwen bay tèt mwen yon lòt mòd de vi, ok? E li poko fini la, paske gen lòt bagay k ap vini toujou, ok? M vle yon lòt enèji, m vle yon lòt Medou pou ane sa, ok? Jan m kòmanse fè l la, chak maten lè m leve, m fè yon ti lekti, aswè ankò anvan m dòmi m fè yon ti lekti ankò, ok? Epi, m fè egzèsis, gen lòt bagay m poko ka di nou kisa, but gen yon pakèt lòt bagay osi tou m ap travay sou yo. E nou konnen, m te, jan m te di nou, m pa konnen si nou pa gade, ou gade videyo sa, al gade l, pou ka vrèman konprann sa m ap pale de, ke mwen te fè yon pitit, ok, mwen te bay tèt mwen, mwen te bay tèt mwen pou m te, mwen te di tèt mwen ke m vle chita, pou m te bay pitit mwen an 1 an pou m te okipe l, ok, pou m te okipe l, like, pase tan ansanm avèk li, M pa t vle voye l kote yo voye timoun yo pou piti, piti, piti konsa. M te di m vle pase ti tan ak pitit mwen. But ane sa, m vle reprann tout afè m, ok? Lekòl, travay, bagay sa yo, se sa m vle, ok? Paske baby boy la pa bebe blanch ankò. Kounye a m gen jèn jan, ok? So ane sa, mwen kòm nou kòmanse ap bagay sou sa, pou m reprann tout afè m. Paske, m want me do, ok? M want me do, ok? Mwen gen ta Ok guys, mèsi ansanm avèk ou menm ki rive la nan pati sa nan videyo a. Ok, dezole guys si nou kapab wè je m konsa, se paske mwen sot resevwa yon nouvèl ki vrèman, vrèman, vrèman fè m kontan. Pandan m t ap fè videyo a pou nou epi m resevwa nouvèl la, wouch. So yeah. Mèsi ansanm avèk ou menm ki rive nan pati sa nan videyo a, m ap di randevou ap kase pou yon pwochèn videyo. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. M panse la mwen ka al mache avèk babe, ok? Nou pral fè yon ti mache, paske m santi m anvi mache. M santi kò m bezwen mache, ok? M pa konnen si m ap rekòde pou nou pandan n ap mache a, maybe m ka pran yon ti clip pou nou, oubyen non. Paske m gon package pou m al chèche, yo te vin bay li, so yo pa t jwenn moun. Sponsorship pou timoun, yo pa t jwenn moun, yo just al mete l nan post office la. So, mwen avèk babe, nou pral mache pou n al dèyè l. E m vrèman kontan m vle mache a, ok? Babe te vle al dèyè l pou mwen. M di l non, m vle mache, so nou pral mache pou n al dèyè l. Panse m ap pran nou nan yon lòt videyo, bebe m yo, mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Kontinye sipòte m. M ap kontinye pote ti videyo pou nou, byen ke sometime m ka pran tan pou m pote videyo yo, but pa enkyete nou, m ap still pote videyo pou nou because mwen renmen nou, nou se yon fanmi pou mwen, nou se baz best friend, ok? So, yeah, mwen renmen nou anpil, anpil, bizou. Konsa nou ka wè, konsa nou ka pa wè, ok? Si nou pa wè, konnen videyo a fini la. Konsa nou ka just, m ka rekòde yon ti clip pou nou pandan m pral nan post office la, babe, ok? So, M gentan achte. M gentan achte, but babe al pran lòt bagay. Fredi a rèd, guys. Rèd, rèd, rèd. Ok. Oh, they don't have Cheetos. Oh, they got big one. Girl. Guys, nou stop nan liquor store a. M vini m achte yon diven, but e kòmsi mwen m prefere liquor, like, whisky. So m kontinye al gade boutèy yo.